Un grand bonjour, un grand bonsoir à tous les fans, téléspectateurs, téléspectatrices Enjoy Ken yo. Kote nou pral swiv yon gwoup ayisyen volontè ki mete ansanm pou kapab clean kanal sa. Dlo sa k ap koule pou kapab antre nan kanal Rivyè Masak la ki vini vrèman an fèb kantite. Kote li pa menm kapab awoze jaden yo, kote volontè sa yo, ayisyen sa yo mete ansanm pou kapab clean kanal la. E kòm nou te konnen deja, kote mesye dominiken yo te vini avèk 3 ponp 12 pous, ki kapab rale dlo a pou pati pou ayisyen yo pa kapab jwenn dlo. Se nan optik sa ke mesye yo deside kapab mete men ansanm pou yo kapab clean kanal la. Nou se Enjoy Ken, nou va fè nou swiv ansanm avè nou. Bonjour, bonsoir tout moun, sa pral depan de kote w ap gade videyo sa. Jan n ap gade la a, Ayisyen ki te sou rivyè Masak la, ki te nan kanal la, debake sou tèt rivyè Masak la kote Dominiken yo devye a, kote yo bare l la, enben Ayisyen ap fè wout pou dlo a koule yo menm avèk men yo, avèk men yo nou gade pou n wè. E maten an la, se konsa peyizan nan plèn Maribawou debake anlè a la, vin debare kote Dominiken mete gwo wòch e anpil ranblè pou bare dlo a, pou l pa koule al nan kanal la. Enben, Ayisyen sa yo debake, vin travay, vin debare dlo a. Enben, ann swiv avè m jan sa ye. Epi Dominiken yo menm kanpe anlè avèk gwo zam nan men, avèk gwo zam nan men yo. Enben, Ayisyen yo debake la avèk ti pèl, avèk men yo, san materyèl, ap travay la, jan n ka remake l. Pèp ayisyen pa renmen defi. Enben, Ayisyen yo debake la, frè m, sè m k ap swiv videyo a la, mennen avèk pèl, y ap fè wout pou dlo a koule. Mennen. Ayisyen pa konn jwe, Ayisyen pa konn jwe. Yo kanpe nan bò pa yo, paske se te de bò l ye, chak moun gon bò. Enben, Ayisyen yo la vin avèk pèl, avèk men yo, y ap travay pou bay wout pou dlo a al nan kanal la. Se konsa bagay yo ye jodi a la, medam, mesye. Ann gade, ann viv avè m, ann swiv avè m jan sa fèt maten an la a. Nan tèt rivyè Masak, se konsa bagay yo ye avèk men moun yo, avèk men yo sèlman, enben, y ap travay. Dlo a kòmanse ap koule la a. Dlo a kòmanse ap koule, jan n ka remake l menm jan avè m. Pèp ayisyen s on pèp ki pa renmen defi, ki pa renmen defi. Yo gentan mete dwòn anlè, Dominiken yo deja mete dwòn anlè. Yo moute dwòn nan bò pa yo. Yo moute dwòn nan bò pa yo. Mesye nou pa ka voye wòch non papa, se nan zòn pa yo ye la wi. E moun yo ap met fòs ansanm, met men ansanm la pou leve wòch. Men èske m pa ta sipoze vin avèk yon pèl la tou, menm jan yo te vin avèk pèl la? Èske m pa ta sipoze vin avèk yon pèl la? Pèp ayisyen pa renmen defi, medam, mesye, pèp ayisyen pa renmen defi. Ebyen, men sa k ap fèt la a. Men sa k ap fèt sou rivyè Masak la la a. E fò m di w sòlda gentan adwat agoch, gwo zam nan men yo, gwo zam nan men yo la a. Gwo zam nan men yo. Gwo zam nan men. Dominiken yo la, gwo zam nan men. Ann swiv, ann gade. Men yo. Mwen ki soti zòn espesimenn. Se Sou TAC 509, men Dominiken yo la anlè avèk gwo zam. Ebyen, peyizan yo yo menm yo di se dlo yo bezwen men ni. Ba yo tchak. Pèp ayisyen an pa renmen defi. Lè w bay defi, l di l ap leve l. E sa k ap fèt maten an la a. Avèk men yo san kenn materyèl lou, san pèl eskavatris, san bouldozè, san pikwa, enben yo menm yo deside pou debleye.